Se mwen k manman nou, se yon sèl Tati a nou gen. Se mwen k pou al chèche yon bon bouzen kreyòl, yon bouzen ki gen devan, ki gen dèyè, ki gen yon bèl bout koko byen pwès, ki gen yon ti tete doubout, ou konprann, pou m pote pou nou. Yon bèl ti pitit kreyòl ki pa nan pase krèm, ti po l pa fann, li trè cute, li trè bèl. 30 dola pou n antre nan Telegram nan, 50 dola pou nou wè griyen an. Kò 50 dola, kisa moun nan jwenn bebe? Li jwenn fo zozo, li jwenn ti flè, li jwenn dwèt, tout sa l vle. Li vle ti kilòt tanga, li vle panta, tout sa l vle m ba li l. Jiskaske l voye. Jiskaske, pou 15 minit. Telegram nan ki 30 dola, sa vle di moun nan ap sou gwoup Telegram nan chak jou gon bagay ou lage, kòman Telegram nan travay? M pa vrèman konnen. Chak samdi m lage on videyo, chak samdi m lage on videyo. Chak samdi moun nan ap jwenn on videyo, parèy videyo mwen gen la yo, videyo voye ban mwen yo. Yes, yes. Oh, ok, ti videyo sexy, ti bagay a Miss Girl, ti sesi, sela. Sa vle di son, men chak kilè pou moun nan peye? Chak kilè pou moun nan peye Telegram nan 30 dola l fini? Depi l bay 30 dola l fini, li mèt poze l la chak videyo m mete l ap jwenn yo. Chak samdi l ap jwenn yon ti bagay li sekwe kò l. Li sekwe kò l, yes. Mezanmi gon moun ki mande m videyo a m voye l pou ou kredi, voye yon chapo sou tèt mwen. Yes, yon chapo guys, mwen menm Melissa t ap ban nou videyo.